Hello, mwen se Christy Chama Moelis. Jodi a m vin pataje yon astis avè nou. Se Sentespri ki te ban mwen revelasyon sa, ki te ede m avèk lafwa m, ok, ki te bouste lafwa m, ki te fè m grandi nan lafwa. Donk, mwen ap vin pataje l avèk nou jodi a. Ok, nou konnen ke san lafwa, li enposib pou nou agreyab avèk Bondye. E youn nan bagay, lafwa se sèl mwayen ou kapab jwenn repons, kominike avèk Bondye, ok? Ou kominike avèk Bondye atravè lafwa, li menm li reponn ou tou atravè lafwa. E sa fè l di w, si w kwè, si w gen lafwa, w ap wè glwa Bondye. E l di w tou ke l ap fèt jan w kwè l la. Donk, dèfwa nou konn fin kwè, nou priye, pa egzanp nou malad, nou konn fin kwè ke nou geri, epi nou kapab wè dèfwa doulè lan li kalme vre, menm kote w fin priye, apre sa l rekòmanse. Youn nan astis ke Sentespri te ban mwen, ke m pral pataje avè w, se ke li te di m ke se sa Bondye di de mwen ki se verite, ki se reyalite m. Donk, sikonstans lan pa reyalite m, li pa verite m. Ok? Doulè a pa reyalite m, li pa verite m. Dayè, se Bondye ki kreye m, se li ki fòme m. Donk, yon sikonstans pa ka konnen m pi byen ke Bondye. Paske sikonstans la pa t fòme m, se Bondye ki fòme m. Menm si sikonstans moman an, ok, pa alinye a reyalite ke Bondye di an, alò li poko alinye, men l ap alinye kanmenm, paske sa Bondye di se wi e amèn. Bondye pa konn bay manti, li pa konn chanje lide, li pa konn repanti, ok, sa l di an l ap fèt jan l di l lan. Donk, depi Bondye fin di yon pawòl, se fini. Deba fini, ok, paske sa l di an se li ki verite, se li ki reyalite. Donk, si w kapab kwè l konsa, yon fwa ke w fin priye pou yon gerizon, jwenn gerizon, epi wè doulè a pèsiste, m di, en en, se ou k ap bay manti. Bondye pa m nan pa konn bay manti. Ou fin priye pou deblokaj, ou wè se kòmsi lè sa w pi bloke toujou. Se yon tès. E lè sa w di, deblokaj sa k ap bay manti. Bondye di m li debloke m deja, donk mwen debloke. Epi, ou pa sèlman di l a bouch ou, men w wè l. Ou wè l, ok? Paske lafwa li wè sa ki envizib. Ou wè l, ou wè deblokaj la, ou gentan imajine ke w debloke. Se pa ke w ap viv nan ilizyon, paske pa bliye nou se des êtres spirituels avan ke nou se des êtres physiques. Lè yon bagay ap fèt, lè Bondye ap delivre w, li relache l deja avan tou nan espirityèl la, aprè pou w wè li manifeste, pou l materyalize dans le naturel. Se pa paske w poko wè l materyalize dans le naturel ki fè ke ou di, oh, li pa manifeste, li pa fèt vre. Li fèt dans le spirituel. Depi l fèt dans le spirituel, sa se manifestasyon bezwen an. Donk, pou l materyalize dans le naturel, se lafwa ki pral fè sa. Donk, yon fwa ke w konnen se sa Bondye di de ou, ki se verite, tout lòt bagay yo se manti y ap fè, menm si de je fizik ou se sa l ba ou, se manti l ap fè, se sa Bondye di an ki verite, w ap wè ke vi w ap chanje, w ap wè jan lafwa w ap ogmante, jan w ap grandi nan lafwa, e jan w ap grandi tou nan relasyon ou menm avèk Bondye. Donk, se sa m te gen pou nou, se astis sa ke m te gen pou nou. Mwen swete ke li te ede w menm ki t ap tande m nan, ke Bondye beni w.